m pote yon ti pate pou nou avèk kèk ti rès bagay m te rete la, kounye a m ap fè yon kreyasyon. Ou konnen kijan bagay yo ye, sa yon poul m te tranpe, vyann sa, e poul la, ou konnen lè w fin bouyi poul la, konn gen kèk pati ki soti nan kwis poul yo. Sa se enpe ladan m te fè sòs, sa e rès kwis poul m te fri deja. M pral fè yon fas avè l, avèk fwomaj la. Epi sa se yon rès pikliz pou m met anndan pate a. Epi men farin nan. Sa se cheese. E si w vle met fwomaj sa, ou ka mete l tou. Epi w ap bezwen ti vinèg. Sa e vinèg la m pral bezwen l pou m ka brase farin nan avèk Crisco a. Crisco a e sa nou rele mantèg la pa bò isit. Li rele Crisco e li k mantèg la ki ede farin nan pa twò rèd lè w ap manje pate a pou se pa pate kòde n ap fè. Bouch nou pa ka ap dechire, ou konprann? So, e sa yo m pral fè, n ap rete branche. Epi pandansetan, m mete 4 grenn ze bouyi pou m mete anndan l ankò. M pral fè yon bon ti pate byen bon la. Ou konnen lè vyann ou byen tranpe, gon jan l parèt. Gade. Ay, ay, ay. Wè, so juicy. A tout li ba la, ou ta di figi l fen, ou ta di l chèch. An, an, byen juicy, you see? Byen mou, byen bon. Byen soft. Pral wè. Nou pral fè fas la la. Ban m tou pran ti kal sa m manje. Ok. Ann ale. Ann fè videyo a, mesye dam mwen yo. I love you guys. E mèsi wi, paske m prèske rive nan 500 abòne. Mèsi anpil. Ok, mes amours, gon bagay m te bliye moutre nou, se te ragou sa, sa gen vejetab la ladan l lan. Wè, li gen kawòt, zonyon, tomat. Nou pral bezwen sa. So, nou p ap nan mete lwil non. N ap jis kòmanse avèk vyann nan, ok? Timoun, menm zonyon m pa rache anyen, piman. Paske se yon ti leftover m te genyen, yon ti manje yesterday, kon di moun yo. Ti chicken nan, kounye a m wè, a, m pa renmen manje l konsa. M di, a, ban m fè yon ti pate, m gen fwomaj, m gen tout bagay. So, m ka fè yon ti pate avè l byen bagay, byen relax. Lè l kòmanse bon la. Epi, sa m te di m ap mete l anndan pate a, epi m ap tou vide ti pikliz la ladan. Oh, pa ti bagay non k ap fèt la, timoun. Bagay malè, wi. E lè pate sa fin fèt, nou pral wè jan pate sa bèl. Ou konnen m p ap bliye ti lavach kiri m nan, mwen menm. Ya. Pate sa nou wè, pate a pral bon, wi. Paske vyann nan te gou. E pa paske mwen fè l la, but nou deja konn sa deja. Oh, next video m pral pote pou nou, fò m moutre nou kijan m netwaye e janm vyann poul yo, like chicken drumstick yo. Fò m moutre nou kijan m netwaye yo. Bagay sa, m panse sa e next ti video m ka gen. Apre sa, m gen plizyè video m ap pote pou nou. Sa e jis kòmansman. Wè, gade kijan m gentan bèl timoun, eh. Yeah. M pral mete yon lòt ti fwomaj ankò ki rele mozzarella. Ok. Apre sa la, m pral just goute l pou m wè kijan l ye. M pa pral mete anyen ladan l ankò la. Kwè m si nou vle, timoun. Sèl sa m ka mete yon ti piman, paske m renmen piman. M ka met cayenne pepper a oubyen yon ti habanero pepper. That's it. Ok, timoun, m mete yon ti crushed pepper ladan paske m pa jwenn habanero a. So, e ti piman sa m genyen, m mete ladan. Epi, nou konnen m renmen pèsi anpil, so m ap mete yon ti pèsi, dry pèsi ladan. Anyen ankò. Epi, se sa, wi. M renmen pèsi. Pèsi bay manje yon lòt gou. Ou konnen sa m te gen ankò, m te ka mete ladan. Lwil lay. Paske gen garlic oil. Si m te gen ti lwil lay, m t ap met ladan. But m pa bezwen mete lay la ankò la. Li gentan twò ta. So, li bon konsa. Epi l gen gou e sa k pote pou mwen. Yeah. Paske anndan pate a nou pral mete l. pral bon nèt wi timoun, ann wè. Gade yon bagay. Sa e fas la timoun. Pa ka pa renmen bagay sa non. Li gen yon gou sipèfisyèl. Pa bliye mete sa tande timoun, sour cream. M te bliye moutre nou l but m mete yon kiyè ladan deja tande. Pase sa li fè kòmsi li pa, li ba, li fè anndan pate a yon ti jan fluffy. Kòmsi, kijan fluffy m te ka di? Fen, epi kòmsi l pa twò pwès. Konn wè lè w ap manje pate kòde ou santi l rèd, sa li menm li fè kòmsi w ap manje yon gato. E pou sa sour cream nan ye, li fè bay yon lejèman, m pa konnen, but gen dwa e pa li k fè l sa, but m pa konnen. Pou mwen menm, m wè l e sa l fè, ok. Ok mes amours, fas la fini, men kijan l ye. Wè, bagay yo byen nice. Vyann nan byen deleye, byen dechire, bay fen. Wè, sa e fas la, fas la fini. Ze a fin kwit, m pral kale ze a la kounya. Epi apre sa nou pral brase farin nan. M ap montre nou kijan m brase farin nan ki fè farin nan soti fen, ok. Sa se 4 ze yo m kale, byen bèl. Yep. Ok mes amours, men bè a. Nou pa bliye mete gan tande, paske nou konnen farin se yon bèt ki sovaj. Depi nou sot fè bèl ti zong nou, l pa wè kote pou l vin chita e anba l. Mete gan tande timoun. Mete bèl gan nou nan men nou. Kounye a nou pral vide bè a nan farin nan. M ap kite w la pa bò kote l makomè. Ok, nou pral vide bè a. Ok, nou vide monsieur le beurre. Epi nou pral mete el mantego. Mantèg. Kounye a m ap pale jagon. El mantego. Hey, hey. Pito e konsa espanyòl moun yo te fasil vre. El mantego. Enben ok, kounye a m pral brase, m ap moutre nou. Nou jis bezwen pou nou fè farin nan kòmsi grennen. Epi pou lè nou mete dlo sèl la avèk mantèg la. E pa mantèg la non. Dlo sèl la avèk vinèg la ladan. Pou l pa pran twòp dlo. Ou konnen nan, apre sa dlo sèl m pral fè a, m ap mete yon ti sik ladan, m ap mete yon ti vinèg, yon ti sèl, epi pou m vide ladan. Nou pral wè bèl bagay tande. Ok, men kijan farin nan dwe ye avan ou mete dlo vinèg la ladan. Ok? Konsa l dwe ye. Paske m pa pral nan mete l nan frijidè pou fè tan. Paske m pral just itilize l menm kote a. Men si w pral mete l nan frijidè, sa se ou menm. Si w gen tan, men menm yon bagay m ap fè cho, tou cho, tou bouke, kon di moun yo, e konsa farin nan dwe soti, ok? Mezanmi, pa kritike m tande. Se ti chodyè a ki te tou pre m ladan l m ap fè dlo sèl la pou farin nan. So, nou bezwen apeprè yon boutèy dlo. Pa m bezwen met tout menm nan. Sa e dlo ki pral nan farin nan apre nou fin mete bè a, mantèg la. Men sa m kite ladan l lan. Ok. Epi, yon tablespoon sèl. M p ap menm mete tout non. Epi, yon mwatye kèp vinèg. Vinèg la m bezwen. Men vinèg m itilize a, apple cider a. Ok, apple cider vinegar. Epi m mete yon katriyèm e pou sik la. Genlè m p ap bezwen tout also. Epi apre sa m brase avèk menm kiyè m t ap brase farin nan. Lè m fin brase, epi kounye a m pral vide l nan, m pral vide l nan farin nan, ok. Pa mete tout dlo a yon sèl kou. Etan n ap mete, n ap gade kijan farin nan ap ye, ok. Pase nou pa vle pou farin nan twò mou nan men nou, ok. Ok, nou mete mwatye. Lè nou fin byen brase l, si nou wè l bezwen bagay toujou, e nou dwe brase l vit paske nou pa vle kite yon pati gentan vin twò bagay nan men nou. Epi M ap fin ba li dèyè kamera lè m fini avè l. M a moutre nou, ok? Alright. Lè m fini, m ap moutre nou kijan m fini l, ok? Men farin nan, mezanmi, ponyèt mwen kase. Hou, m bouke, wi. On bagay m pi rayi fè, wi, timoun. Brase farin, wi. Farin frekan anpil. Si w pa gen ponyèt, ou pa ka brase. Bondye, m gen ponyèt pou li tou. Farin nan la, li pa bezwen okenn efò ladan la. Pase kèlkeswa jan w kwit farin sa la, li gentan fen anba bouch ou. Farin nan gentan byen a depoze. Wè, ou pa menm bezwen fè anyen a farin nan. Sa m pral fè, m pral just koupe ti moso m bezwen an, epi m pase woul sou li. Sa k fè m ap pase woul sou li a, e pou l ka plat jan m bezwen l lan. Men m pa t ap nan bezwen woule fè anyen. Pase depi w mete, depi w gentan mete mantèg la, ou mete bè a ladan, sa gentan fè farin nan pa ka kenbe kò l ankò pou l di anba bouch ou. E sa ki pwen lè moun yo, lè w wè yo fè pastries, patistri, patistri, m pa konnen, youn ladan yo. E metòd sa yo itilize pou wè ti bagay yo fen anba bouch moun yo. Kokiyòl, bagay sa yo itilize. Lè w ap manje yon bon kokiyòl. M ap pote yon resèt kokiyòl pou nou tou. Nou pa bezwen bat kò nou, ok? Men farin nan, kounye a m pral fè pate. Make sure nou netwaye kote nou pral met farin nan byen netwaye pou nou pa bay moun yo maladi, tande. Sa e koulè kawnen a li ye, m pa konnen si nou ka wè l byen. Sa se koulè a konsa. Sa se koulè a konsa. M pa konn ki koulè m te ka di bagay sa ye. Sa e mak Marlboro a. M pa konn ki vye koulè Marlboro sa ye. E koulè kawnen a ki konsa. So, m netwaye l avèk baking soda. Epi m spray li, epi m byen savonnen l. Pase nou pa pral bay okenn moun maladi, ok? Bakteria. Kon di moun yo, fò nou netwaye kote nou pral met farin nan anvan. Anvan fini, ou siye dyaz la. E la ou pral wè si w netwaye l byen. Wè sa? Wè jan l rete tou blan, sa vle di la pwòp, hein? Pwòp. Pwòp, pwòp, pwòp. Kounye a nou pral fè majik la. Nou pral fè pate yo pou nou mete yo nan plato. Epi pou nou mete yo anba. Itilize papye sa pou m mete sou plato a. Pou m ka mete yo. Pase m pa bezwen pou anba yo boule. Sitou m pa renmen fè yo nan plato sa, e nan Pyrex m renmen fè yo. Pyrex mwen yo pa la. Ok, ok, nou pral fè farin nan. M fin netwaye kawnen an. So, kounye a, m ap mete ganm la cheri. M pa t mete gan lè m t ap lave la. So, m fin netwaye la. Sa se woulèt la. Sa e ze a yo m rache. Men fas la. Fò m mete yon ti farin la pou bay li. Ok. Pou l pa kole sou bagay la. Ok. M p ap fè pate yo twò piti paske m pa gen anpil tan. M fatige. M jis bezwen m fè l plat. Kòm le mesye plat. M ap montre nou tout sa m fè, tande. Mes amours. E gen pou plat, paske sa se yon gwo pate m pral fè. M pa pral fè pil pate. Fò m rele sè m nan vin pran youn wi. Si m fè pate sa la, m poste l la, m pa ba li la. Hey! Je suis mêlée et mélangée. Je suis mêlée, wi. Ok, m pral pran ti kouto. Epi m kase l la, la. M pral ba l fòm. Kon di moun yo, fò pate a gen fòm. Ok. M jis ap fè l rektangilè. Rectangle. Ok, mes amours. You see this? 1, 2, 3, 5. Boom. Epi ou fè menm ti bagay la nan bò sa. 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Epi kounye a m pral mete fas nan bèt la. M pral met fas. Paske m pap fè anpil pate. M jis bezwen moutre nou kijan m fè youn. Apre sa, lè m fin fè tout rès yo, m a just moutre nou an granmoun, an bèt an. Mete ze, an gwo bout bèt. M konnen nou konn slogan sa k ap mennen an. An gwo bout bèt. Ok. Kounye a, men dyaz la. Ooh, mezanmi, gade yon bagay. Pouki y ap rayi pitit la konsa, Seyè? Pa rayi pitit la. Pitit la twò fò. Shoot. Koma tchouloulout. M pa bezwen pati sa. Wow. An gwo bout bèt. Pral moutre nou chema sa, timoun. Pa ti chema malè, non. An gwo bout bèt, wi cheri. An gwo bout bèt. Nou pral wè. Bon, e lè pate sa yo fin fèt menm. He! M bezwen fèmen kote pou ji nan fas la pa soti. But apre sa, tous les choses sont finies. Ok. Men ni timoun. M pa konnen si nou wè l byen. Men kijan l parèt. Ya, men ni. Kounye a m pral fè plizyè lòt konsa. Ok mes amours, mwen fin fè pate yo. Kounye a mwen bat yon grenn ze, mwen pral pase sou li. Mwen bat yon grenn ze, ou ka itilize. Pase pa tout moun ki aime le ze, kon di moun yo. So, m pral fin pase sou tout sa yo la, epi baton dans la classe, mete yo anba fou, ok? Ok, mes amours, men final la, men pate yo, men kijan yo soti. Nou ka wè jan yo bèl. M pral pran kouto pou m ka koupe youn pou nou. M pa kite yo twò nwa, pran twòp koulè, paske m pa vle yo vin rèd. Ou konprann, lè w ba yo twòp koulè, al vin pa parèt twò classy. Men nou ka wè djaz la sa. M te di nou e konsa bagay la pral tonbe. M pral koupe yon ti piti pou m moutre nou kijan l parèt, ok? You see? Ooh wee! Look at this. You see? Butter. Look at this. Butter. You see? Ou wè jan ti bagay la just koupe byen fasil. Gade, gade, gade. Ooh, look at that flaky, guys. Look at that. Look at that. Se sa m te gen pou nou jodi a. Pa bliye abòne, pataje. Renmen videyo a. Men djaz la cheri. Ooh, ooh. It's hot, guys. It's so hot. Ow, burn. Baby can open this.